Bonjou, bonswa avèk tout moun kap gade videyo sa, non pa m se Loudmichal. Jodi a mwen vin prezante nou Petcam Studio e Fedar Photography. Kisa Petcam Studio ye? Se yon pwodiksyon ki fè videyo an jeneral. E Fedar Photography se yon pwodiksyon ki fè foto. Ti dam sa fè bèl foto timoun. Nou menm ki bezwen foto pou maryaj, foto pou baby shower, foto pou kèlkeswa event wap fè an, Fedar Photography kapab ban nou bèl foto. Ebyen Petcam Studio gen yon bèl pwojè ke yo pral mete sou pye timoun, gen bagay nan pwojè sa. Se yon gwoup jèn ki gen anpil bèl pwojè, anpil bèl bagay pou kominote ayisyèn nan. So ou menm kap gade videyo sa, mwen envite w al subscribe avèk YouTube channel yo a. Al follow yo sou Instagram, al follow yo sou Facebook. Jan mwen di an gen bagay timoun e nou pa vle rate bagay sa yo. So map di mèsi davans a chak grenn moun ki pral follow, ki pral subscribe sou nan YouTube channel an, ki pral follow yo sou Instagram avèk Facebook. Mèsi davans, bye bye. Ciao.